Li di m te ka mete nan zòrèy ou, m di wow. Men m pa mete sa nan zòrèy ou. Tande sa li di m di m te ka Se sa yo di, se sa m tande la di la ansanm avè w, se sa yo di. Yo te ka se tout nèg yo dèyè a wi. Yo pale m de misye men. Pale m de nèg sa. Yo vini, mwen yon lòt bagay, y al achte yon pen, kounya la m ap manyen nèg yo, nèg yo pa yo rale zam nan yo mete bò kote m. Nèg yo mete zam. Yo di yo ka, yo ka tou tire m beze. Nèg, epi m konnen se yon fo zam. Kounya nèg yo ale, yo rete, yo telechaje. M di mesye, ase zam tout bon, nèg yo di m, oh zam nan gen papye, zam nan pa pa. An zam nan gen papye, zam nan gen papye. Misye menm ki tire w la, misye patnè sa ki tire w la. Misye ki te mete zam nan nan zòrèy ou an. E nèg ki mouri an sa l ye pou ou? Frè w, frè w. Depi yè zam nan ap mache pou ou. E ou menm kisa w di pa bò ye? Polis pa pran m ye nan imigrasyon l ap travay. E pa kòman rele sa, e pa tire m tire. Se pandan l ap pran, pandan frè m nan lòt frè m nan pran. Kounye a w mete nèg la nan chalè. Kounye a nan kisa w mete papa w la? Nan kisa w mete nèg la la? Epi y ap mande w èske w konnen nèg la ki tire nèg la, ou di w pa rekonèt li. Ou di w pa rekonèt nèg la ki tire. Hein? Bravo. Bravo mesye. Bravo. E ou menm nèg la ki mouri a sa ye pou ou? Nèg la ki tire nèg la se frè w? Se pa de frè nou ye? Ok. Se 3 nèg, se 2 nèg sa yo k ap mache ak zam nan. Mesye pi gran li ka lage zam nan, wo nèg ou gen lespri nèg. Epi misye di pa konnen nèg yo ki tire zam nan. Misye di pa konnen non. Misye son fran mandi. Son mandi wi. Misye di pa konnen. Ah monchè. Misye di pa konnen. Misye di pa konnen. Vagabon. Kounye a nan kisa w mete papa w la? Mezanmi, manman wè. Rete pran pè. Ou fè videyo a? Mwen fò voye mwen.